Zanmi espektatè Wilner No Magazine yo, jodi a m ap salye nou. M gon yon zanmi ki te rele m ki di m, Nènè, m konnen w se yon nèg ki konn tout bagay. M di, oh, m pa t janm konn sa non. Li di, Wilner No rele, Mister Know It All. Oh my goodness. Ok, eskize m wi si m ap pede pale anglè, ou konnen m se yon anglofòn. E m ta renmen sa m pral di a la pou tout Ayisyen konnen l. Jodi a m pral pale de sitiyasyon Ikrèn nan avèk Lèzetazini, Lalmay, avèk tout ekip peyi sa yo. Men anvan m esplike nou gè ikrenyèn, Ikrèn avèk Larisi a, ban m esplike, anvan m esplike nou li, gon mo m ta renmen pou nou pran li. Mo sa a li trè enpòtan e li pral jwe yon wòl nan sa m pral aprann nou an. E ki trè enpòtan. Ok, so nou pral pale de gè Larisi ki yon pwisans mondyal avèk Lèzetazini, avèk tout lòt peyi sa yo. E gon pakèt entelektyèl m t ap gade k ap esplike bagay sa a, m gen enpresyon yo pa janm konprann li. E gon pakèt moun nan televizyon tou, m pa konn si se konplisite k nan kò yo, jan yo esplike l lan, m ap mande m èske yo konprann sa y ap di a. Pou m ta kapab esplike nou gè la, gon mo m ta renmen pou n aprann mo sa a, oubyen pou tcheke l, oubyen anpil moun ki kapab panse ke yo konn sa l vle di. Ok, le mot impérialiste, pa bliye l non, pase, ok, lè w konprann mo enperyalis lan, sa m pral esplike w lan l ap trè enpòtan. E m pral esplike w sa enperyalis lan ye. Enperyalis lan se yon politik d'extension de pouvoir. Extension de pouvoir la ki vle di ke yon peyi chita kote l ye a, epi kounye a la l ap gouvène peyi a, epi kounye a la gon lòt peyi bò kote l oubyen yon peyi byen lwen, li ta renmen vin gen pouvwa tou nan peyi sa a tou. So, l ap fè yon extension de pouvoir. Oubyen li gen dwa fè l de jan. Li gen dwa fè l pa enfliyans diplomatik, oubyen li gen dwa fè l pa fòs. E sa sèlman l ye wi. Men m gen enpresyon gen yon pakèt nèg ki te panse yo te konn sa l vle di a, yo pa sa. So, se sa ki enperyalis la. Lafrans se yon enperyalis. Pa gen manti nan sa. E nou te oblije chase li, paske se egzakteman sa m sot esplike w la l t ap fè ann Ayiti. Lèzetazini se yon enperyalis. Li se yon enperyalis petèt, e yon enperyalis kapitalis, k ap fè menm sa m sot esplike w la, e k ap ouvri pouvwa l, kòb li, paske li se yon peyi kapitalis, egal l ap fè li avèk yon seri de pwodui, kit li te otomobil, kit li te sinema, kit li te bagay, yon jan pou l kapab jwenn distribisyon pou tout sa ke l ap vann yo, ke sa l genyen yo, pou kapab pote richès li, pou fè l vin yon peyi pi rich. Ok. So, tout peyi sa yo, Larisi se yon se yon enperyalis tou. Lafrans se enperyalis, Lalmay, tout mesye yo se yon pakèt enperyalis. So, tout peyi ou wè ki met ansanm, ki fè l'OTAN oubyen NATO yo, ann mete sa akote ke yo tout, yo se yon pakèt enperyalis. Ok, nou konn sa, kounye a la m pral esplike nou gè Ikrèn avèk Larisi a. Ok, paske jan anpil moun panse bagay la ye avèk jan li ye a, e de bagay diferan, reyalite a. Ok, lè w tande moun y ap di, oh, apa Biden pa fè sa, l pa fè sa, l pa fè sa. Ok, ban m esplike w byen. Imajine w, nou sonje ke nan epòk apre 1804, apre lamò de Dessalines, peyi Dayiti te divize an de. So, nou te gen le royaume du Nord avèk wa Christophe, epi kounye a la nou te gen royaume du Sud, non, li pa te yon royaume, li te la République du Sud avèk Pétion. Pétion ki te premye prezidan Dayiti. Paske Dessalines se te yon anprè, li pa te yon prezidan. E misye se te yon, bon, anprè la avèk enperyalis la tou, se menm ekip la. Ok. Ki vle di ke Wayòm di Nò lan, apre lanmò de Pétion, so peyi a vin tounen yon sèl. Bon, kounye a la, imajine w ke yon pakèt moun Okap, oubyen yon politisyen Kapwa, yon nèg nan Nò, ann pran yon nèg tankou Moïse Jean Charles. Misye leve yon granm maten, epi misye monte cheval li, li met chapo l nan tèt li, pitit Desalin, misye di w konsa ke apati de jodi a la, le Nò pran endepandans li. Fwontyè a te deja la, nou pral pran menm fwontyè ke Wa Kristòf. Misye kapab fè l, paske misye se nèg ki sot Milo. Epi Wa Kristòf te bay lan, epi kounye a la, misye pral fè la République du Nord. Epi kounye a misye pran telefòn li, li rele Abinader Sendomeng, li di misye kounye a la mwen menm m pa fè pati de République d'Haïti ankò, m fè pati de la République Dominicaine. Abinader di, wait a minute, sa w di la, m pa konprann. Misye di wi, apati de jodi a la, le nord d'Haïti appartient aux Dominicains. Li pa apatni a Ayiti ankò. Abinader di, tande m frè m nan, wait a minute, fò m rele w, bagay sa a pa kab fèt e vaye ke vaye konsa, fò m tounen bak sou ou, paske bagay w ap pale m nan gwo. So kounye a la, lè misye konsilte avèk kabinè l, avèk tout entelektyèl nan peyi l, yo di misye, ou wè bagay sa a frè m nan, pa foure kò w ladan l. Pa aksepte misye kòm fè pati de la République Dominicaine. Ok? Sa, menm si w nèg te nan ti klas piti, m ta swete ke w konprann sa m di w la. Ebyen, gè Ikrèn avèk Larisi a, se egzakteman sa m sot esplike w la. Se kòmsi m ta ba w, se yon egzakteman, se pa yon bagay ki pi difisil pase sa. Dominiken yo di, non papa, ann fè yon tann. Ki vle di ke Ikrèn se yon peyi, se pati ki te pli fètil, ki gen yon pakèt richès ladan l, ki te fè pati de Linyon Sovyetik. Lè Inyon Sovyetik lan kraze, gen prèske 8 a 9 peyi, tout kouri kite yo, yo vini, yo fè pati nan l'OTAN, yo gen pwoteksyon, men OTAN li menm gen yon seri de peyi, li pa pran yo. Ikrèn se yonn ladan yo. E pou ki rezon yo pa t pran l? E jis semèn pase a la, nou wè misye ap mande nèg yo, poukisa nou pa mete m nan NATO? Poukisa nou pa mete m nan l'OTAN? Sa k ap pase nou la a? Nèg yo pa pran l. Paske pou ki rezon? Yo wè se yon sòt, se li t ap derespektan pou Larisi, paske peyi sa a se yon peyi ki se tankou m ta ba w jan m t ap di w la, la République du Nord, se yon pati, li fè pati de peyi sa a. Moun Okap yo di, kounye a nou pa Ayisyen ankò, nou se Dominiken. Dominiken yo di, non papa, tanpri please, ann fè yon tann. L'OTAN di Ikrèn, fè yon kanpe frè m, nou pa kab pran w konsa, ou twò pre. Menm jan tou, li te gen dwa, l'île de la Gonâve te gen dwa pran endepandans li de la République d'Haïti, epi kounye a la, li rele Kiba, li di Kiba, tande m frè m nan, kounye a la m pa Ayiti ankò non, m fè pati de Kiba. Epi gouvènman Kiba a fè yon etid, yo wè kot l'île de la Gonâve chita nan fouk peyi Dayiti, dans la baie de la Gonâve, la baie de Port-au-Prince, la prè, non, I mean, li pa prèskil, gon prèskil du sud, prèskil du nord, epi kounye a la ou gon bè. Ok. Epi, kounye a la, misye, yo di sa, Kiba di non frè m nan, kote w sitiye a, li t ap derespektan si m te kapab di w, pase la ou sou teritwa peyi Dayiti, ou anndan fouk peyi a. Se tankou se yon bagay ki nan pòch yon moun. Ok? La, m pa fè l twò long non. So, kounye a m pral montre nou yon seri de kat, de yon seri, pase ou gen de gwoup, ou gen l'OTAN ki yon pakèt peyi ki kapitalis, yo fè yon gwoup pou yo defann tèt yo avèk Inyon Warsaw Pact, e gwoup tout peyi ki te alye avèk Larisi yo. Si nou konprann sa kounye a la, ki vle di ke rezon k fè Biden di li p ap voye moun al goumen an, se egzakteman pou rezon sa a wi, ke jan m sot esplike w ke la Repiblik Dominikèn di Moyiz Janchal, frè m nan, tande m, fò w kanpe menm. M pa kwè m kapab fè bagay sa w ap pale a la. Se menm rezon tou ke Kiba te gen dwa di Lil de la Gonav, monchè, kote w ye la, l ap trè difisil pou m ta kapab di w ke m aksepte ke w vin fè pati de peyi m nan. Men pa gen pwoblèm, n ap zanmi, m ap ede w, si nèg yo soti pou yo atake w, m ap ba w zam, w a defann tèt ou. Men m p ap vin goumen pou ou. Paske kote w ye la, e listwa, tout moun konnen ke se an Ayiti w ye. E si m fè sa, se yon ak de, li t ap derespektan anvè pèp ayisyen an. Bon. Ok? Kòman yo fè rive la a? Se kòmsi m ta bon, lè Moyiz Janchal te kanpe, li di konsa ke l pran endepandans. Le Nò, le Nò se yon peyi, menm jan Lagrandans ki ba peyi a manje, se yon kote ki fètil, se yon kote ke peyi a depann de li. Si le Nò vin pran endepandans li de peyi nou an, sa k vin rive kounye a rès peyi a kounye a la vin ap soufri. Paske gen yon pakèt bagay tankou zoranj, kann, tankou yon seri de pwodui ke nou kab te konn ap soti nan Nò k ap vin jwenn nou, kounye a bagay sa yo kounye a pral an Repiblik Dominikèn. Egal, ok, petèt lè l te fè l la prezidan k te la a, se te yon prezidan k te okipe, ki te gen lòt bagay l ap regle, li pa t ap pran bagay la oserye, epi finalman kounye a gen yon lòt prezidan k vin vini, ki di wè bagay sa a, m pral mete yon fen ladan l. Paske mesye se yo sipoze tounen lakay yo. Se tankou gen yon pitit ou ki kite kay la, epi kounye a ou pral chèche l pou fè l tounen. Ebyen se kote sa nou ye la a. So, menm si ou wè nèg se yo tankou Biden, tankou Lalmay, tankou tout ekip peyi sa, kapitalis sa yo, li pa nan enterè yo. Nan sans ke Ikrèn, si yo te fache konsa, yo ta pral goumen. Yo ta goumen avèk Larisi pou enpoze l pran li. Se paske, bagay la di, paske si se te menm bagay la ki te rive yo, si Texas te leve granm maten, li di konsa ke, jodi a nou pa fè pati de Etazini, e sa fèt deja, gon gè sivil ki te fèt Ozetazini, e kote ke te gen prèske 19 eta ki te mande, e yo te vle separe dè Etazini, lè yo ta pral aboli lesklavaj, paske moun sa yo te depann de esklavaj, epi kounye a la, Abraham Lincoln pral aboli esklavaj, kounye a gon gè k goumen pete, paske yo te kont labolisyon de lesklavaj Ozetazini. Egal si Texas ta leve yon granm maten l di jodi a m pa fè pati dè Etazini alò ke Texas avèk California se yon seri de eta ki tèlman rich se tankou m ta ba w yon nèg ki koupe ponyèt dwat ou. Ebyen Ikrèn lè l rale kò l sou Larisi se tankou m ta ba w li kite Larisi avèk yon bout ponyèt. So kounya la Larisi ap eseye rekipere ponyèt la k krache a. E Biden ki yon nèg ki wè bagay la jan m ap pale w lan la, li di a monchè nèg la bezwen ponyèt li wi frè m nan. E si l te rive m tou m t ap oblije fè sa misye ap fè a la. Ok m renmen w men m pa k misye di men m ap tann nou n ap di konsa gen bagay poukisa nou pa vin ede m poukisa nèg yo di tande frè m nan paske tout ekip mesye se yo lalmay lafrans tout ap gad nan mont yo pou yo wè kilè pou gè sa a fini pou yo tounen al fè biznis avèk larisi pou paske yo pa ta renmen pou al achte gazolin a 10 dola galon, gon seri de bagay, gon seri de komès k ap fèt nan peyi sa yo, paske Larisi, pitit mwen. Kounye a, mwen m esplike w. Ok, bon. M kwè ke m etabli gè la. So, yo p ap janm ede Ikrèn. Tout nèg se yo la ou wè y ap fè tout pale anpil sa a. Yo pa kab tann pou misye pran peyi a. Paske, se yon bagay ki byen fasil. Estrateji a, se antre nan kapital la, pran palè a, epi mete yon gouvènman. Depi yo fin fè sa, kounye a la, nèg ki la kounye a la, misye ap oblije swa al an Angletè, vin Ozetazini. Misye se te yon komik li te ye. E bagay bon, misye pral tounen al fè komik li, epi nèg yo ap mete yon lòt gouvènman ki pwòch avèk Larisi. Larisi te deja pran yon moso nan peyi sa a deja. Ok, lè prezidan Obama te la, yo te mete yon pakèt sanksyon, yo te fè yon seri de bagay, men apre sa, tout bagay ret nan plas yo, paske se grann mwen te gon pawòl ki di w, chat konnen, rat konnen, barik mare a ret la. Men yo te toujou konnen, Vladimir Putin, sa l fè la, li ta pral fè l. Se sa k fè Biden pandan 2 mwa, li te di pa gen okenn anyen k ap rete misye, misye pral fè sa. Pase on nèg ki koupe on bout ponyèt ou, yo koupe bra misye, yo koupe men l, misye pral pran men an bak. E yo t ap atann yo de sa. Ok? M ta swete ke sa m di a pa difisil pou on moun pa konprann li. Pase menm kwè on moun ki nan elemantè oubyen nan preparatwa, ou t ap konprann sa m esplike a la. Ok, so pa atann nou ke okenn moun pral goumen, pa atann okenn lòt bagay, e menm kote a tou, kounye a la, si w konprann sa m di a, w ap mande tèt ou, èske misye antò? Pase gon pakèt sanksyon yo gen dwa pran kont li, yo di yo p ap pran, pase yo di ke sanksyon se yo pral koze pèp ris lan, pèp ris la. Ou sonje m t ap pale w de afè de enperyalis la? Pèp ris la kapab soufri. M ap montre nou yon seri de peyi ki te fè pati de gwoup Larisi a, la Tchekoslovaki, la Womani, tout ekip mesye sa yo, yo te fè pati, yo tout peyi sa yo kite Larisi, yo tout al jwenn l'OTAN. Men yo pa t janm aksepte, menm OTAN an li menm, ou wè l pa t janm aksepte, li te di misye OTAN papa, pa vin la. Paske misye te twò prè. Egal tout mesye se yo la yo chita la y ap tann pou gè sa a fini pou yo tounen al fè biznis avèk Larisi. E gon pakèt sanksyon ke ou tande y ap pale de yo, yo p ap janm mete yo. Egal, misye gen pou l fè travay sa a rapid, pou l pran peyi a, epi lè l fin pran l, pou l mete yon gouvènman, epi kounye a la tout moun ret nan wòl yo. Misye pa pral pi lwen. Men sa a, sa a se yon bagay se pou li l ye, e e sa k fè yo pa t janm aksepte peyi sa a nan NATO oubyen nan l'OTAN, paske yo te toujou konnen ke se yon bagay ki t ap fèt. Ebyen kounye a l ap fèt. So 5 an de sa se yon bagay kounye a la ke nou pral pale de li, e se yon bagay kòmsi nou gen dwa menm bliye l menm. Ok? So si nou te twouve se yon bagay ki difisil, ban m montre nou yon seri de map de kote nèg yo te ye, kote yo rive. Ok. Enperyalis yo, kit li te Lalmay, de Lalmay, e tout sa ke Vladimir fè a, Ameriken fè l tout tan, wi frè m. Ou sonje lè te gen pwoblèm misil Kiba a, ant Kiba e Lèzetazini an? Se te yon agresyon ke l te ye dèzetazini. Se te yon ak de gwo ponyèt, menm jan avèk jan yo fè nou wè sa k ap fèt la la. Alò ke m fè nou wè sa k ap fèt la yon lòt jan. So kounye a m ta swete ke si yon moun wè l nan jan ke m sot esplike w la, ou kapab konprann li. So w ap mande tèt ou, si Moïse Jean Charles te pran nò la, li te bay Dominiken yo, èske nou pa t ap dakò si nou ta vin gen yon prezidan? Si te gen yon prezidan ki te la, ki te kite l fèt, epi kounye a nou vin mete yon lòt prezidan ki vini, ki di bagay sa a frè m nan, kou m monte m ap etenn li. Epi kounye a l al leve granm maten, kounye a l pral pran le Nord back. Li pral pran l nan men Moïse Jean Charles. Of course, tout Ayisyen t ap dakò l, wi. Ou t ap dakò l. E Dominiken yo pa t ap vin ede Moïse Jean Charles. Paske yo t ap wè ke si se te Balawona oubyen nenpòt eta nan peyi pa yo a ki te fè menm bagay sa a tou, sa misye ap fè a, se sa yo t ap fè. E si Texas te fè l, yo t ap fè l. Apa misil kraye, lè Kiba. Mwen di w yon bagay. Ann fè yon analiz. Ameriken se yon peyi ki nan tout lemonn antye k ap mete demokrasi. Rezon k fè Ayiti kounye a se yon demokrasi, se paske Ameriken mete yon demokrasi ann Ayiti. Pa gen manti nan sa. Ok? Apre yo fè Duvalier, Jean Claude Duvalier ale, ki te yon diktati, ke pèp la te dakò, epi kounye a la yo kreye yon demokrasi. Epi kounye a la yo gen yon demokrasi, epi eleksyon ap fèt, epi pèp la eli yon prezidan. Kounye a pèp la fin eli prezidan, prezidan gen pwoblèm avèk administrasyon ameriken an. Kounye a sa yo fè, gwo ponyèt, yo desann ann Ayiti, y ale, yo pran prezidan an, y arete l, yo mete l nan yon avyon, yo voye l ann Afrik. Anpil Ayisyen dakò l. So ki diferans ki gen ant sa avèk sa k ap fèt ann Ikrèn nan la? Yo fè l paske se yon peyi gwo ponyèt. Paske yo pa ta kapab fè l an Risi. Kounye a la, nou te mèt rele m Lavalas. Paske mwen menm, m pa t dakò l. Paske yo pa t respekte souverènte nasyonal peyi Dayiti lè yo te fè l la. Kwake m pa yon fanatik Aristide. Men, si w te di m konsa w gen yon demokrasi, ke se ou k mete yon demokrasi nan yon peyi, kounye a moun nan al nan yon eleksyon, pèp lan mete l, e tout ekip enbesil ki te dakò yo, oke, ou dakò, se paske ou pa menm respekte tèt ou. Paske sa pa t dwe fèt. Ke prezidan an, pèp lan te mete l, li te fè tan pa l la, kisa w pa t kab tann nan? Epi l fini l al fè wout li, epi w fè yon lòt eleksyon, yon lòt monte. Men lè w fè yon bagay konsa, ou vin ouvri pòt avèk yon seri de bagay. Apa lòt jou la sa k rive, yo tiye yon prezidan. E m kwè sa se dènye, se dezyèm koudeta. Se sa k te rive Aristide la, avèk kounye a la, avèk sa k vin rive Jovenel la. Se de dènye koudeta k bay nan peyi sa a wi la. Ok. M pa di ke se sa ameriken te fè a ki lakoz sa k rive Jovenel la. Ok. Men m vle montre w ke lè n ap rele dèyè Vladimir Putin, Vladimir Putin, paske mwen menm k ap pale la se yon ameriken m ye. E enterè ameriken se enterè m. Paske si m chita la a m ap byen viv. E sou do yo m ye, se nan peyi a m ye, se peyi m li ye, e si pou m goumen pou li, m ap goumen pou li wi frè m. Men sa pa vle di pou m bay manti pou li non frè m. Ok, si l ap fè dezòd, m ap di w sa. Yon nèg parèt, nèg kòmsi, e nou menm tou, se nou menm Ayisyen ki lakoz. Paske nou pa respekte tèt nou, epi nou toujou, nou pa janm vle kite, kèlkeswa, e nou gon demokrasi, kisa k regle? Yo ba w demokrasi, ke w pa menm prè pou li. So, pandan tout tan sa yo la, Jean Claude Duvalier ale a la, ou vin, ou pi byen ke lè l te la. Ou elimine lame, ou elimine lapòs, ou fèmen kamè, menm dlo ou pa gen pou w bwè. Ou te mèt bati yon bèl kay, se yon bokit dlo pou achte pou w kapab, lè w fin al nan twalèt, pou w kapab fè l al fè wout li. Paske ou pa kab ouvri tiyo a pou dlo vini vre. Dlo pou w bwè a, se dlo nan boutèy pou w achte. Ok? Ou tout yon peyi ki san djòb. E ou se yon peyi kapitalis, epi ou se yon demokrasi. Ok? Ann, kounye a m pral esplike nou diferans, paske li trè enpòtan nan konvèsasyon sa k ap fèt la, kwake m ta renmen pa fè l twò long, men m gen enpresyon l kapab long, bon, m pa gen pwoblèm. M konsidere ke se yon klas enpòtan ke m ap fè la jodi a. Paske gen yon moun ki te rele m, ki te mande m pou m esplike bagay sa a. E moun sa a, m te twouve moun sa a se yon moun ki sipoze pi fò pase m. Men moun nan di m, no, ou se yon nèg ki konn tout bagay. Sa w pa pale de bagay Ikrèn nan? M di, ou panse m konn tout bagay? Misye di m wi. M di, oh! E moun sa a, m panse ke l sipoze konn plis pase m, paske se yon moun ki gen eksperyans, ki te gwo chèf, ki te, m te gen dwa di w, ki te prezi, ki t ap gouvène yon peyi. Epi li di m sa wi. Mwen menm wi Nènè, wi Nènè wi frè m. Li di m wi frè m, ou te dwe fè l, paske ou konprann bagay yo pi byen pase anpil moun, e ou kominike l byen. Mwen menm, paske nèg tankou Rebi, nèg sa yo, nèg sa yo ki konn kominike, paske lè m ap gade yo mwen menm, m santi se kankou m ta pale. Ok. Ki vle di ke, ann pran afè de lè yo te fè blokaj Kiba a. Poukisa yo te fè l? Paske te gen yon pakèt misil ke Larisi te met Kiba. So, Prezidan Kennedy leve granm maten, li di, tande, misil sa yo Kiba la, yo twò pre n. Se pa o Meksik, non. Paske Kiba pa gen yon fwontyè, non, avèk Lèzetazini. Se yon il, li pran yon nonm de tan pou al ladan l. Se pa tankou m ta ba w le Meksik avèk Lèzetazini. Men pandan l ap di sa, Lèzetazini gen yon pakèt misil ann Almay, nan Lalmay de Lwès, epi k ap gade Lalmay de Lès ki yon satelit de Larisi. So, menm sa l ap kouri dèyè yo pou li an, li menm li te deja fè l avan. Ok, ann pale de, kounye a la, de sistèm kominis lan. Sistèm kominis lan, Se sa Larisi sovyetik te ye avan ke li te vini yon sistèm kote l ye jodi a. Paske jodi a sa l ye a, li se yon oligachi e kapitalis. Oligachi a ki vle di ke tout byen peyi a, se yon peyi ou te gen dwa di ki gen 2 klas. Nan 2 klas yo, ou gen yon klas ki an kontwòl de tout byen richès peyi a nan men ti gwoup sa a. Se yon pakèt fanmi, kouzen, kouzin, epi tout richès peyi a nan men yo. Mesye se yo se son de milyadè, se son sosye de nèg ki chaje ak kòb. Epi kounye a la li menm rès peyi a li menm se yon klas, yon sòt de klas mwayèn kote ke Leta jwe yon gwo wòl kanmenm e ba yo yon seri de sèvis, yon seri de bagay sa yo. Men, gon limit, paske pou rich, ke w kapab rive nan yon sosyete konsa, paske ti gwoup sa a li menm, menm si w ta sot Ozetazini, w al nan yon peyi konsa, epi w soti pou w fè yon gwo biznis ki pral fè w yon miltimilyonè, ekip sa a, ki tankou se yon mafya yo ye a kounye a, yo kapab tou sezi biznis la nan men w. Paske yo tèlman gen pouvwa, yo pap asepte konpetisyon. Ok? Yo gen lwil, yo vann otomobil, yo fè yon seri de bagay, e se yon peyi kote ke tout lòt peyi. So, si nou konprann sitiyasyon an, se ke avan sa, kòman yo fè rive kote yo ye a? Yo te yon peyi kominis, yon peyi maksis-leninis, ki vle di se te yon peyi kote ke tout byen, tout fòtin peyi a te nan men Leta. Pa t gen antrepriz prive. Ok? E lè peyi a te yon peyi kominis, e si w al nan yon sipèmache, yon sipèmakèt, se pou Leta l ye. Nan yon famasi, se pou Leta. Otomobil, yon seri de pwodui liksye sa yo, yo pa t reyèlman vann yo. Moun ki te genyen yo, se te moun ki t ap travay nan gouvènman an, ki te gen gwo pòs, moun ki t ap kontwole peyi a. Ok, yo menm, yo t ap viv nan yon lòt jan. Yo t ap viv tankou moun k ap viv andeyò de sistèm kominis yo a. E se rezon sa a ki fè yon pakèt nan peyi ki te anba men e ki te fè pati de Linyon Sovyetik yo, yo pa t kab tann pou yo te kouri kite l. Ok, se menm jan avèk Kiba tou, e Kiben an, e se yon, bon, si m te kapab esplike w li pi byen, si n ap pale de Kiba, Kiba se yon peyi, lè m t ap grandi ann Ayiti, e François Duvalier te gen yon politik kote ke li t ap Li bati yon ayewopò, li ouvri peyi a pou Ayisyen pati al vwayaje, al nan lòt peyi, al travay pou yo fè kòb. Kounye a pou yo tounen nan peyi yo, pou yo vin konstwi, pou yo vin ouvri biznis, pou yon sistèm kapitalis. Pase tout, yo, men, Kiba li menm nan menm epòk lan, se pa konsa l te ye li menm. Li te yon peyi, yon sosyete ki te fème. Pou w kite Kiba, Alò ke w te wè avyon ap antre ann Ayiti pran 500 moun, 600 moun pa jou, ou pa t kab fè sa Kiba. Pou w ta kite Kiba, alepòk, fò e sove pou w ta sove. E se konsa l ye jis kounye a la a. Se sove pou w sove. Kwake Larisi sovyetik, ke l te fè pati de li a, li retire kò l nan sistèm kominis la, yo pa kominis ankò yo menm. Jan m di w la, yo se yon oligachi kapitalis ke yo ye. Kiba pa konsa. Kiba toujou yon peyi kominis. Kore di Nò, menm jan an tou, yo se yon peyi kominis. E, bon, eskize m wi si m itilize mo kominis lan. Peyi sa yo, yo pa kominis non. Yo se yon seri de peyi ki maksism, ki yon ti jan diferan. Paske maksis lan sa l ye, se Karl Marx ki te vini avèk sistèm sa a ki te pwone la guerre des classes pou yo te kapab arive avèk yon sosyete ke tout byen yon seri de moun, tout byen ki te gen nan peyi a te vin soti nan men moun ke yo te ye a, yo te vin nan men Leta. E moun yo ki t ap travay la, yo te resevwa yon salè, yo te ba yo yon bagay ki te pou satisfè bezwen yo. Yo pa t ba w, yon nèg pa ta kapab gen 10 kay oubyen 20 kay, 2 milyon dola labank. Ou pa t ap kapab fè l nan sistèm sa a. Paske Leta t ap pran byen sa yo pou yo separe l a tout moun. Ou pa t ap kapab gen 5 otomobil nan yon sistèm konsa. Ou te gen dwa pa menm gen yon otomobil paske Leta met otobis, yo met tren pou w pran pou w al kote w prale a. Oubyen yon bisiklèt, men yo pa t ap kapab kite w fè eksè sa yo. Se sistèm sa a. E se yon sistèm tou, sa k vin rive li, li vin fè fayit. Paske moun yo pa t renmen l. Yo pi renmen yon sistèm kote ke yo gen libète pou yo monte a kapasite yo kote yo vle rive. Men menm kote a, pandan Ayiti t ap fè sa m ap di w lan, Kiba li menm, sa yo, rezilta yo genyen nan pa yo a, se ke yo te kreye yon sistèm kote ke yo te ap fè tout moun aprann li avèk ekri, ke kounye a la, yo gen 95 pousan tout moun Kiba konn li, konn ekri. Alò ke ann Ayiti, m kwè moun ki konn li, ki konn ekri yo, m pa menm kwè yo rive a 60 pousan. Men se yon chwa l ye. Paske si yo te vle li avèk ekri, yo te gen dwa al aprann li. Men yo pa t fòse yo. Alò ke Kiba, yo te fòse yo l. Oke, epi sistèm nan, se yo ki te mèt tout lopital, tout lekòl, oke, pitit ou al lekòl, ou pa gen 5 kòb pou bay, paske sistèm nan te pwokire yo tout bagay sa yo. Men atousa, lè w mete tou de sistèm sa yo devan yon seri de moun, yo pi pito kapitalis la ke sistèm maksis leninis la. Ebyen, se sa k vin rive menm an Risi li menm pou kont pa l. Se ke lè Gorbatchev vini, epi Reagan te convince misye ke sosyete sa a ke w genyen, sosyete pòt fèmen sa a pa bon, sa pou w pa ouvri pòt ou, afè de yon pakèt kloti, kraze kloti yo, kite moun yo soti, kite moun yo fè sa k nan lide yo, kite yo vwayaje. Reagan te menm konn al la chak premye janvye, l ap esplike Ris yo ke jodi a premye janvye, tout Ameriken monte machin li, sa k pral Florida, sa k pral Kalifòni, sa k pral Ayiti, sa k pral nan tout lòt peyi, pa gen okenn moun ki pral mande yo ki kote w, èske w gen yon paspò, kote w prale, oke, se yo t ap pwone, misye t ap eseye convince, t ap eseye fè moun yo konprann sa kapitalis la ye, e l t ap montre yo ke moun k ap viv Ozetazini yo viv pi byen pase yo, li gen dwa pa vre non frè m. Paske gen anpil nèg ki sot Ayiti, lè y ap vin isit, li te panse li ta pral vin pi byen, epi nèg la di, o! Ban m tounen Ayiti, m pi byen Ayiti. E selon. Men se sa ke Ameriken an montre w, lè w ap gad sinema l, lè w ap gade reklam ni, w ap gade tout ekip bagay sa yo, sistèm nan reyèlman vre, lè moun yo gen yon chwa, w ap wè gen plis moun ki bay li. Ebyen se sa k te lakòz ke Linyon Sovyetik te kraze. Egal kounye a la yo vin gen sistèm sa a. Men menm kote a, m t ap esplike nou talè a, e enperyalis yo, kit li te Lalmay, kit li te Lafrans, kit li te Lèzetazini, kit tout moun sa yo, se yon seri de moun ki ta renmen gen anpil konsomatè, paske yo gen anpil pwodui pou yo vann, pou yo distribye. Ok, se sa kapitalis la. M pa konn si m te esplike nou sa kapitalis la ye. Kapitalis la se yon sistèm ekonomik e politik e ki gen komès, ke nan kote ke komès avèk endistri peyi sa yo kontwole pa de pwopriyetè prive. E ki bay anpil pwofi ki trè liksye, ki met anpil kòb nan dèyè ekip pwopriyetè prive sa yo. Li prèske tankou yon oligak tou wi, paske nan yon sosyete kapitalis, se pa tout moun non ki rich. Men, konpayi sa yo ki gwo ponyèt yo, ki gen anpil kòb yo, se yon ti gwoup piti li ye, e l kontwole pa sosyete prive sa yo, se yo ki kontwole tout bagay, se pa leta. Egal, ou pa gon prezidan ki la avi, ou gon prezidan ke pèp la, paske pouvwa la se nan men pèp la li ye, ke yo eli chak katran. Yo gen senatè, yo gon pakèt, yo gon sa k rele yon demokrasi reprezantativ, kote yo anplwa, yo eli yon seri de moun ki pou reprezante yo. Egal, sistèm sa a, e li genyen yon gouvènman dèyè li ki ap ede l pwojte, jan m t ap esplike w enperyalis la, paske kounye a si w te pran mo enperyalis la epi w te pran tout gwo konpayi tankou Ford, tankou General Motor, tankou tout gwo konpayi sa yo kòm yon enperyalis, ou t ap wè ke y ap eseye elaji fòs yo dans le monde entier pou pwodui ke yo fè yo kapab al nan men yon pakèt moun. So kisa yo fè? Tout lajounen y ap chache distribitè, y ap chache moun. Lòt jou m t ap fè yon videyo kote m t ap esplike ke lè w ap fè yon sinema, premye bagay pou w fè, fò w gen yon moun ki pou distribye sinema a. Ebyen, bon, se yon trè bèl egzanp nan sans ke menm nou menm lè nou te piti ann Ayiti, lè gen yon film ki soti, m sonje te gen yon film ki te soti ki te rele Le Cid. Ok. Yo pase l nan tout peyi a. Yo bay li Okap, Okay, Pòtoprens, tout kote. Pase se distribisyon an wi. Yo gen yon seri de moun ki reprezante yo nan peyi an, ki distribye pwodui sa, ki mete l devan yon pakèt konsomatè. So kapitalis lan se yon pèp ki toujou ap chache yon pakèt konsomatè. Ok, kisa prezidan ameriken an sot di nan semèn nan? Li di konsa li pa vle mete yon pakèt sanksyon sou Larisi paske li pa vle fè yon seri de bagay ki pou lakoz ke pèp ris lan soufri. Sa pèp ris lan ye ke ameriken renmen l konsa a? Y ap gade yo kòm de konsomatè. Alman yo avèk anglè yo. Oligak, oligachi ki gen an Risi a, tout kòb yo, se nan peyi sa yo yo depanse yo. W ap wè y ap kondwi gwo Mercedes, gwo BMW, gwo teknoloji, avyon, y ap achte yon seri de pwodwi japonèz, yon seri de bagay se yo. So tout gwoup ou wè ki nan, se la m te vle esplike w sa enpòtans mo enperyalis lan, e se sa k fè lè w gade siyifikasyon l, ou pral wè ke tout peyi sa yo se sa l ye. So yo di w, ah, monchè m pa pral atake misye. Wi, paske yo di bon, se yon sanksyon w te gen dwa mete, kote ke tout kòb Vladimir Putin, tout kòb oligak ki bò kote l yo, ti gwoup moun ki gen tout kòb nan peyi a nan men yo a, yo te kapab bloke yo. Epi kounye a Biden di non, yo pap met sanksyon sa yo, paske yo te deja konnen ke sa misye ap fè a, si yo te nan plas misye, yo tap fè l tou. Pa gen manti ladan l. E se sak fè yo pap fè fon, yo pa pral fè bagay sa w ap pale a la, ke sa n ap tann nan. Ke yo tap tann, yo just ap gad nan mont yo la pou yo wè kilè pou misye fini, fin fè sa l ap fè a pou l pran peyi a, epi pou tout bagay tounen nan plas yo, epi kounye a pou yo bay li. So prezidan ki te gen nan peyi sa, ou wè, Trump lòt jou, si yon nèg te gad Trump, ou wè sa Trump di? Trump di ke l dakò avèk sa misye ap fè a. E se premye fwa ke Trump di laverite, men okenn moun pa konprann sa l di a. Paske sa l di a se vre. Paske si w t ap gade l jan m sot di w la, la République du Nord ki pran endepandans li de Ayiti, kounye a w pa gen zoranj ki sot Okap k ap vin jwenn ou, ou pa gen yon seri de pwodui manyòk oubyen kann oubyen sa l te ye a, oke, li son, li t ap yon gwo pwoblèm. Se kòmsi m ta ba yo koupe ponyèt misye. So kòm Trump se yon nèg ki gen anpil respè pou misye, paske Trump li menm, li gen yon pakèt konsomatè ris, madanm ni sot nan menm ekip peyi sa yo tou, Vladimir Putin se yon nèg ke misye renmen anpil, paske misye gen yon pakèt mesye oligak yo ki prete l kòb, tout ekip mafya ris yo, yo prete l kòb, lè misye kòm etan devlopè, lè misye ap bati gwo bilding yo, mesye sa yo achte apatman nan men l, yo lwe nan men l, li fè kòb avèk yo. So, konsomatè a ke m t ap pale w la, men kote kapitalis lan ap chache konsomatè. Ban m si gon konsomatè. Imajine w, ou al Ayiti epi w al nan yon mòn kote k pa gen kouran. Epi lè w parèt, ou jwenn ke moun nan ki nan ti kay pay la w antre ladan li, w ap gade sa l genyen, ou wè moun nan gen menm 5, 6 bèf nan lakou l. Men lè w antre anndan kay li, ou gad sou ti tab la k anndan kay la, ou gade yon bwat lèt kanasyon. E l gen bèf wi. Epi li genyen yon ti bwat lèt kondanse Nestlé. Bagay sa yo pa fèt an Ayiti. Se yon seri de pwodui enpòte. Kòman l fè rive jis kote sa a? Nan mòn sa a, kote moun nan pa menm gen yon soulye pou l met nan pye l la. Distribisyon an. E moun sa a se yon konsomatè ki depanse yon kòb k al nan pòch yonn nan pi gwo konpayi ameriken yo. E ameriken bezwen moun sa yo. E se sa k fè li gen tout fòs sa yo sou Ayiti, paske tout moun sa yo se konsomatè yo ye. E menm si se te yon konsomatè ki pa t gen kay, ki pa kab voye pitit li lekòl, ki kapab sèlman viv pou tanzantan, l enpòtan pou li. Petèt li kapab pa enpòtan pou pèp, pou Ayiti, men pou li menm, kote l chita la, ti bwat lèt kondanse sa, ou konn sa k fè moun sa ap genyen lakay li? Se paske li gon resèt. Mesye, gen de lè m pale twòp wi, paske li gon resèt kote pou l fè yon sòt de, let's say pou l fè yon drink, pou l fè kremas. Ok? Li pa menm konn li non, men l konn resèt la wi. Epi kounye a kremas la mande pou l gen ti lèt kondanse Nestlé a ladan l. Si resèt sa a te kapab vin nan men l pou l konn kòman pou l fè l, se ke kapitalis la fè travay li. Egal bèf yo l gen la a k ap ba l lèt chak maten an, lèt sa a pa kab fè sa. Paske resèt la mande se ti lèt konsantre ki nan ti bagay tou piti, ou konn ti lèt dous yo. Se li pou l genyen. Se yon konsomatè ki enpòtan pou konpayi lèt sa a. Ou gen dwa wè tou ke l gen yon radyo. Bon, li gen yon lanp tèt gridap ki sèvi ak gaz. Gaz la se pa yon bagay ki gen nan peyi a. Gaz la k nan ti lanp lan, li se yon konsomatè ki ap sèvi avèk yon pwodui ki enpòte de yon peyi kapitalis. Oh God, m pale twòp. Ok, m ta swete ke sa m ap di a yon moun kapab konprann li. Ok, e se travay sa yo mesye sa yo ap fè. Ki vle di ke Vladimir Putin fè sa l fè a, nèg yo te konn sa, se yon bagay yo t ap tann pou l fè, kounye a la yo pa kab tann pou l fin fè l. E si Ikrèn panse ke Ameriken pral ede l, pa gen sa menm, yo p ap ede l. Ni Lalmay, ni okenn moun sa yo p ap ede l. Paske moun sa yo kounye a yo bezwen pou sa Vladimir ap fè a fin fèt, pou kounye a la pou yo kapab tounen al fè biznis avèk Larisi. Epi se sa sèlman li ye. Li pa pi difisil pase sa. So kounye a si w ap gade estrateji militè, moun k ap parèt, yon pakèt nèg k ap pale nan televizyon, k ap esplike, k ap bagay. Pa gen okenn anyen ki pral fèt. Pa gen okenn moun ki pral defann misye la. Pa panse ke Ameriken pral voye, e pa tankou Irak. Ok? Se pa menm bagay la. E sa misye ap fè a la, si nenpòt eta Ozetazini te fè l, yo t ap fè l tou. Lalmay t ap fè l tou. Lafrans, si te gen yon eta nan Lafrans ki ta, yo t ap fè menm bagay misye fè a. Ok? Bon, m ta swete ke m pa fè bagay sa twò long, ke sa m di an la, ke yon moun kapab reyèlman tande l, petèt nou kapab bay opinyon pa nou. Paske m te bezwen fè yon bagay ke nenpòt moun, paske nou se yon pèp ki pale kreyòl, e yon pakèt moun ap pale yon seri de lang, kwake menm mwen menm mwen ladan l tou, paske m se yon anglofòn. E gon seri de mo ke m pale de yo la, tankou kapitalis, m ta swete ke nou konprann sa kapitalis la ye. E kapitalis lan avèk demokrasi, yo mache men an men. Sa demokrasi a ki vle di pouvoir du peuple, par le peuple, pour le peuple. E se sistèm sa a an reyalite nou sipoze gen an Ayiti a la, men ke moun yo pa konprann. Paske tout bagay, paske menm an Ayiti tou, menm gouvènman Ayiti a pa konprann. Paske si ou te yon peyi demokrasi avèk yon sistèm kapitalis, gouvènman Ayiti a pa t dwe nan afè ap bay vann gaz. Bon, otomatikman ke gouvènman ap bay sibvansyon gaz, ap vann gaz, ap nan vann gaz, ap pran kòb gaz, ap pran kòb Petwokaribe. Ok, kounye a la, w ap kreye yon bagay ki andeyò de nòmal, de sa l te dwe ye a. Ni afè de Leta ap ba moun kouran an. Ok, se te yon bagay ki te dwe nan men yon seri prive a, paske se yon sistèm kapitalis ke l ye. Men, Ayiti se yon bagay, tout bagay fèt tèt anba, plis yo fè sa, e plis yo kreye plis pwoblèm. Oubyen si w ap fè l, fè l nèt. Egal, vrè travay pou w te fè, se te kreye travay. Ou bezwen 8 milyon djòb pou w te kreye travay pou moun yo. Pou kounye a la, pou yo te gen kòb nan men yo, pou yo kapab pwokire tèt yo tout sa yo bezwen. Bon, oke frè m ak sè m yo, m panse ke sa m di an la, se yon moun, m ta swete ke nou konprann li. Oke, mèsi, a la pwochèn.